Coucou mes nounous, mwen espere ke nou tout anfòm. Jan nou kap remake la, mwen trè byen gras a Dye. Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou, men avan m ale pi lwen nan videyo sa, m ap di mèsi avèk chak grenn nan nou menm ki toujou sipòte chanèl lan, ki toujou pataje ti videyo m yo, ak ou menm ki fèk abòne chanèl lan, m ap di w mèsi. E avèk ou menm ki pral gade videyo sa, k ap pataje l, envite fanmi w, zanmi w, vini abòne chanèl la, paske se grenn mwayen w ap kapab ankouraje m pou mwen travay plis e pou m ale pi lwen. Pa tann se lè m mouri pou m fè sa. Se kounye a pandan m vivan montre m ke m ap fè yon bon travay nan sosyete nou an. Donk, m ap ret tann nou. Kisa mwen pote pou nou jodi an? Jodi an, mwen vin fè yon videyo pou mwen pale w de sa ki rele ipokrizi nan yon relasyon. Èske li gen plas li nan relasyon de moun ki mature? Èske li gen plas li nan yon relasyon de moun ki mature? Poukisa mwen vin pale de sa ki rele ipokrizi nan yon relasyon? Paske anpil fwa, gen de fason nou konn konpòte nou nan relasyon, nou konn ap detwi san nou pa rann kont de sa akoz de ipokrizi nou. Donk, moun nan konn jis fè yon bagay epi w jis rete la w ap swiv, w ap swiv pou wè èske sa p ap mache, oubyen w ap swiv pou wè ou pa janm eseye abòde moun nan pou di, ya sa te deranje m, ya m pa renmen sa, ya pa fè m sa ankò, sa ap afekte relasyon an, sa pa bon pou nou. Donk, ou jis rete nan ou menm epi w ap gade, w ap gade. Nan ap gade an, sa konn rive, nou toulède, oubyen ou menm ki ap sibi sa k ap pase an, vin pèdi enèji nan relasyon. Lè w pèdi enèji pou relasyon, sa vin pèmèt ke gen yon pakèt bagay ki ap pase nan relasyon yo pa fè w ni cho, ni frèt. E sa ki konn fè ke moun ki nan volan, menm si li ta fè pe enpòt e relasyon p ap janm ka fonksyone nòmal. Dezyèmman, w ap jis santi w ou plis konfòtab avèk lòt moun ke moun ki nan volan. Donk, se sa, defwa, ki konn fè ke, se sa w konn wè anpil fwa, ki konn koz ke w al twonpe moun ki nan volan, oubyen ki konn koz ke moun ki nan volan, li vin ap twonpe w, paske gen yon pakèt bagay ke li te konn jwenn nan men w, piske w pèdi enèji, ou p ap janm nan sakrifye w, sakrifye w, donk pou fè ke moun nan kontan, li pa jwenn yo, donk li oblije al chache yo ayè. Donk, sa, se bagay ki ka koz ke relasyon kraze altiro. Apre sa w ap di ke, ya m pa wè sa m pa t fè. Ya m te fè tout bagay. Ya kisa l pa jwenn. Moun al twonpe m nan pa pi bon pase m. M pa wè kot a kisa l al twonpe m nan la. Frederick. Paske tout detay gen enpòtans nan yon relasyon. Jan mwen souvan di lan, pa janm inyore diferans ou ansanm avèk moun ki nan volan paske sa egziste, ou konnen deja moun ki nan volan li pa ou menm, l ap toujou diferan de ou menm. Gen bagay ou renmen ke l pa renmen, menm jan tou gen bagay ou pa renmen, li renmen. Donk, se nòmal pou prete atansyon ansanm avèk li. Enpòtan pou prete atansyon ansanm avèk moun ki nan volan. Konsa w ap ka konnen egzakteman tout sa w ka fè ki ap fè l byen. Li menm tou l ap ka konnen tout sa l dwe fè ki ap fè w byen. Konsa n ap toujou gen menm feeling yonn pou lòt, n ap toujou gen menm koneksyon avèk lòt, n ap toujou gen menm kouran ki pase antre nou de a. Lanmou an ap renouvle chak jou paske tout tan w ap grandi, tout tan w ap evite sa ki ka pèmèt ke nou yonn vin ap deteste lòt oubyen nou yonn vin santi nou pa asire avèk lòt, nou yonn vin santi ke nou pa konekte ansanm avèk lòt. Tout tan w ap evite sa, sa ap vin pèmèt ke moun nan santi ke li pa gen pi bon chwa ke li te ka fè ke ou menm. Donk li vrèman konfòtab avè w, li vrèman santi l byen ansanm avè w. Donk li anvi goumen pou ou, li anvi fè tout sa. Paske se enèji moun nan, enèji l, li gen pou relasyon an ak volonte l, jan li santi l byen nan relasyon an, ki pral ede li goumen, li gen plis fòs pou li evite yon seri de bagay rive. Donk pou l fè tout sa k depan de li menm pou l fè kè w kontan, tout sa. Konsa, n ap vin santi nou yonn toujou byen ansanm avèk lòt, n ap vin santi ke nou pa t fè move chwa. Donk, se pi bon moun ke nou te ka genyen nan vi nou. Donk, n ap anvi toujou kenbe men yonn lòt pou nou rive kote nou vle rive a. Donk, se pou rezon sa ke mwen di nou, fè sa ki rele dyalòg zanmi nou anpil, anpil, anpil. pa kite ipokrizi jwenn plas nan relasyon nou. Imedyatman moun nan fè yon bagay ki pa fè w byen, alèz pou di, ya bebe, sa, m pa renmen, li pa fè m byen. Ou menm tou toujou prete atansyon avèk moun nan, paske defwa gen fanm ki yon ti jan, kòmsi ki bèbè, ki gen, lè yo fache yo jis bèbè. Yo jis rete la, kòmsi, menm si y ap pral di w sa ki pa fè yo byen an, wi, men reyaksyon w ap gentan fè w wè, si se yon moun ke, ki renmen prete atansyon, ki renmen obsève, w ap gentan wè, a, gen yon bagay ki pa mache byen, paske e pa konsa l konn ye ansanm avè m. Donk, imedyatman ou se yon moun ki renmen obsève, w ap rive sou li pou di, a bebe, sa w genyen, m remake ke vizaj ou chanje, men e pa konsa w konn ye, sa k pa ale byen. Donk, lè w kòmanse pale ansanm avè l kounye a, l ap di, a bebe, m te di w sa deranje m deja, poukisa w refè l? Donk, fò w toujou mete w kòmsi disponib pou moun nan, pou l ka alèz pou l pale de tout bagay ansanm avè w. Pa pran w kòmsi yon gwo wobo, yon gwo soulye, oubyen yon fanm mal elve. Donk, moun nan pa alèz, lè l di w yon bagay, oh, ou monte, ou, no, fòk ou toujou kite w slow, ou toujou dispoze, disponib. Donk, pou moun nan, li ka pataje nenpòt sa l te ka ye avè w la, li ka fè revandikasyon pa l, li ka di sa k pa fè l byen, li ka di si l pa konfòtab nan relasyon, li ka di sa k pa ale byen. Donk, tout sa. Se pou rezon sa, menm si w wè, nou pa te ka fè l chak jou, men chak semèn, eseye pale ansanm avèk lòt pou nou konnen kisa k te pase nan semèn nan, nou pa vle k repase ankò, kisa k te deranje, m pa swete janm rive ankò. Konsa, w ap ka kenbe relasyon solid. Pa bliye mwen di nou sa, nou pa vin pase anpil tan sou tè an. Donk, lavi an kout, nou pa konn ki lè n prale paske n pa vin rete isi ba, peyi isi pa pa nou. Donk, fè an sòt ke ti tan w genyen pou viv lan, ou pwofite l. Ou pwofite l avèk yon moun ki vle w, avèk yon moun ki renmen w, avèk yon moun ki la pou, ki ap la pou ou nan moman lè sa pa bon, lè kòm lè sa bon. Donk, konsa pou kapab jwi lavi w, pa kite pyès tristès oubyen pyès sa moun te fè w, fè w konprann ke ou pa ka viv oubyen w sispann viv. Donk, ou pa ka souri oubyen vi w se yon echèk. Non, ou pa janm kite sa rive. Donk, viv vi nou, viv vi nou, jwi lavi. Donk, pa kite ryen, ryen, ryen retire souri sou lèv nou. Donk, se te Larèl Louis nou te avèk nou nan ti videyo sa. Mwen te kontan pou m te vin pataje ti videyo sa ansanm avèk nou. Donk, m ap di nou mèsi deja avèk nou menm ki pral gade videyo sa e pataje l. Mwen renmen nou tout. N ap kwaze yon lòt fwa pou yon lòt pi bèl videyo. Je vous love. Bye bye.